Bonjou, bonjou zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? Jodi a mwen vini avè yon bèl ti videyo pou nou kote m pral esplike de twa resèt mwen gen pou m mete sou chanèl la. Sèlman mwen jis fè videyo sa a, se paske m bezwen konnen èske gen moun ki apresye sa m pral fè a. Se pou nou di m timoun. E de twa resèt mwen vini avè yo a, se resèt konn si pou cheve k ap kase. Mwen vini pou m esplike nou ki resèt m pral mete sou chanèl lan. Gen nan yo m ka pa di, men pi devan n ap jwenn, n ap jwenn. Nou tande? N ap jwenn yo. Si nou wè gen nan yo m pa di, sèke ou konnen pa tout m kapab esplike, men pi devan m panse n ap wè yo sou chanèl la. Sa vle di timoun, sa vle di timoun, nou konnen kòman cheve ye. Gen anpil cheve ki renmen kase. Gen anpil cheve moun k ap kase. Gen cheve timoun tou, gen timoun ki gen cheve, gen timoun ki pa gen cheve. Men timoun yo ki pa gen cheve an, men timoun ki pa gen cheve yo, nou kapab fè yo genyen. Menm granmoun tou, depi pa genyen, nou kapab itilize pwodui natirèl pou cheve nou, pou nou kapab gen cheve. Se nou menm ki konnen kòman kò a ye. Sa vle di, si cheve nou ap kase, se nou menm pou ki pran swen cheve yo. Sa vle di, se nou menm pou ki kenbe tèt la, pou nou kapab kenbe pwòpte cheve yo, ou konprann, chak 8 jou. Gen moun ki pa lave cheve chak 8 jou, gen moun ki lave cheve chak 15 jou, gen moun lè yo mete ti bagay nan cheve yo ki dire yon mwa, nou konprann. Gen cheve ki dire 15 jou, men, menm lè li dire tout jou sa, menm lè nou mete yon bagay nan cheve nou, nou sipoze fon ti lave yo avèk tout alonj, epi grèf la tou nou sipoze lave yo pou nou grese rasin cheve yo. Tankou timoun yo, se chak 8 jou nou sipoze lave cheve yo, epi lè cheve yo fin sèch, avan yo dòmi chak swa, nou grese cheve yo, byen grese. E granmoun tou, kòm abitid, menm jan, menm etap nou fè pou timoun yo, nou kapab fè l pou nou tou. Sa vle di, fò nou pran swen cheve yo pou yo pa kase. E se pou sa, gen ti resèt mwen konnen, m anvi pataje ansanm avè nou. Se sa k fè m fè ti bout videyo sa, epi m kapab esplike nou kòman m pral fè sa. Tankou resèt, gen ti lwil. Tankou resèt, nou panse nou konnen yo deja, tankou ti lalwa, ti resèt lalwa, ti lwil lalwa, gen ti jèl lalwa, gen lwil kawòt, gen lwil pèsi, gen lwil zaboka, gen lwil womaren dij. Men tout sa yo, nou kapab itilize yo. Epi menm lè nou fè tout lwil sa yo, nou kapab achte pomad. Men kounya la, si nou pa ka achte pomad yo, nou gen, nou menm nou kapab fè ti pomad nou tou. Sa vle di, pomad nou pou nou genyen, pou nou kapab achte, pou nou achte ti bè de kalite, bè de kakao, nou kapab itilize tout bagay sa yo pou nou kapab fè ti pomad natirèl pou cheve nou. Se pou sa mwen fè ti bout videyo sa pou nou, pou nou kapab tande kòman mwen pral fè ti lwil pou nou. Tankou lwil kawòt la, li vrèman pwisan. Lwil zaboka vrèman pwisan. Lwil, e sitou lwil lalwa tou. Tout resèt sa yo vrèman bon pou nou kapab mete nan cheve nou, pou nou kapab itilize. Tout sa yo se pwodui natirèl. Se pou nou pran swen cheve yo, medam. Paske lè cheve yo long, gen moun ki pa renmen cheve long, nou pa gen kenn pwoblèm ansanm avè yo, men moun ki renmen ti cheve long yo, si nou wè ti cheve nou ap kase, epi tout sa nou fè, nou pa ka jwenn rezilta, nou menm nou kapab kreye yon fason pou nou kapab fè bon ti resèt natirèl pou nou mete nan cheve yo. Sa vle di, guys, nou konnen m renmen nou anpil, anpil, anpil. Fò nou fè trè pridan avè ti cheve nou, paske ou konnen lè nou gen ti cheve long, li vrèman bèl, li vrèman pwisan, konprann. Se nou menm pou ki kapab fè yon jan pou y pa kase, pou yo pa kase. Sa vle di, gen ti pomad tou. Pomad pou timoun. Sa vle di la, gen anpil, anpil, anpil resèt m kapab vini ansanm avè l pou nou. Men sèlman m chwazi fè ti bout videyo sa pou m mete sou chanèl la pou nou kapab tande. Si nou fè yon kòmantè. Kòm abitid, m poko te fè videyo a, men m te gentan kite yon ti lwil, yon ti lwil. M te gentan fè yon ti lwil lalwa mete kòm lwil la te melanje ansanm avè lwil womaren, ansanm avè lalwa, epi lwil de kakao. Sa vle di m te gentan fè lwil sa deja. E. Men jodi a m chwazi sa pou nou, se jis pou nou kapab wè tout sa m gen pou m fè, pou m mete sou chanèl la. Gen ti pomad pou timoun, ti pomad natirèl, sa vle di ti pomad sa yo vrèman bon. Gen pomad ki fèt, pomad ki fèt avèk womaren, m pa konnen si nou konnen womaren, gen moun ki konnen, gen moun ki pa konnen l. E womaren an vrèman efikas pou cheve k ap kase, li vrèman ba moun cheve tou. Epi gen pomad lalwa, e m kapab fè pou nou tou. Gen pomad kawòt, gen pomad mango, gen pomad, gen toujou, timoun, se chaje pomad, bon ti pomad natirèl pou ti cheve timoun yo k ap kase. Gen pomad, bon, kòman w te ka di sa? Kalalou, di-je. Gen pomad kalalou, pomad womaren, pèsi, e melanje ansanm avè lalwa. Tout sa yo bon pou cheve k ap kase. Sa vle di timoun, mwen kite videyo sa, mwen vrèman esplike nou kòman m pral fè sa, pou m kapab mete sou chanèl la. Si nou renmen sa m di yo, epi se kite yon kòmantè. Gen lòt bagay toujou. Sèlman, nou konnen, m pa ka fin di nou tout, men m kite yon ti bout videyo pou m kapab esplike nou kòman chanèl lan pral ye e kòman m pral pwodui de twa resèt tou, kòman m pral itilize, kòman m pral fè pou m mete nan chanèl la. Nou konnen m vrèman renmen nou timoun, m vrèman love nou. M jis kite ti bout videyo sa, m pa fè l twò long. Epi, pou nou kapab konnen de twa resèt. Nou konnen gen jiwòf tou. Gen tout bagay sa yo, m pral mete nan ti lwil yo. Lè m ap fè, m ap moutre nou kòman m fè sa. Epi timoun yo ankò, se gade ti videyo yo pou nou kapab fè ti pomad natirèl pou nou mete nan cheve timoun yo. Bye bye guys, nou konnen m renmen nou anpil. Pase yon bon semèn. Bye!